Guys, kòm nou ka remake l, nou nan dezyèm seri epizòd Respè pa vann nan mache a. So, ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, m ap mande w please abòne avèk chanèl la epi pataje videyo nou yo pou ke plis moun kapab wè aktivite ke n ap prezante sou chanèl sa e ke yo kapab jwenn kèk bon egzanp k ap itil yo. Deja mèsi a ou menm ki pral ede nou nan travay sa. So, vil la gen bon zòn, pa gen moun kote a menn, ou konprann sa m di w la, so, menm moun pa wè te ka ede menn, ou konprann sa m di w la. M pa renmen sa nou fè a la menm, ou konprann, so, ou fè, ou fè, ou fè, ou dwe m, ou pa vle peye m, ou pran lajan m, ou konprann sa m di w la. Kounya m pa konn kote m pral dòmi la, m pa gen lajan sou mwen, m pa gen anyen menn, ou konprann sa m di w la. Shit man, m pa wè sa m te ka fè non. Yo piti, yo piti. Kote w pase rantre la? Yo men. Ou pa tande men, kote w pase rantre la? Kòmanse fouye, kòmanse fouye, fouye vit, ban m tout sa sou. M pa gen anyen sou mwen non baz. Ban m tout sa sou. Fè vit, fè vit, misye pa tande men. Mete atè, mete atè. Kouri. Kouri, pa gade. Kouri, pa gade. Kèt man! Ou konnen m ap panse avèk kote m lage piti a la. M ap panse avèk sa misye ka te fè. So, m pa t vle fè sa. E ke misye, se sa l fè ke l ap peye. M ka ba l yon leson men sa byen fè m mal wi men. Damn! Oh my God! Bon, anyway, ban m gade sa m ka fè pou m wè kòman m ka amelyore sitiyasyon sa. Depi maten Pyè soti men m pa wè misye non men. 6 è di swa misye pa vini men. Damn, ban m gad si m pa gon lèt nan men l lan la men. Zèb mwen an gwo mesye, li merite fèt wi. Kèt. Oh, bay sa k gen la papa? Sa k ap fèt la brother pam? Ou konnen nou anfòm. Yeah man, so man, konn sa k pase la papa? Kisa k pase? Oh man, pandan m lakay la la man, m ap panse avèk patnè a kote nou lage la man, piti a man. Ou konnen bagay la fè m mal anpil man. Yo man, kote nou lage misye a man, misye pa konn kote a papa. Sa w panse man? Ou pa panse si y al fè rechèch man, yo jwenn se nou ki lage misye kote ye a, nou ka gen pwoblèm man? Wi, n ap gen pwoblèm, but misye se san respè, misye pa gen respè pou moun. Sa w panse man? Anyway man, n ap oblije kite misye la man. Petèt misye ta gen respè pou moun, pa w konprann? Yeah, yeah, but men misye san respè pou moun, misye sipoze peye sa l fè. Men n ap priye Bondye man, pou nou pa ta gen pwoblèm tou wi papa. Men sa w di a, sa w di a se vre, paske nou te dwe gen kontwòl misye. Ebyen ok man, so anyway, jan sa pase l pase. Men misye ap gen respè pou moun tou. Wi, l ap gen respè pou moun. Alright. Alright, mon brother. Gade bous la la m wè si l pa fè kòve man, paske m wè bous la lou man, paske m pa gen anyen la m pati pou wikenn nan la. Wow! Wikenn nan byen pase man. Gade lajan, gade lajan, gade lajan. Kote piti sa soti? Ki moun ki voye piti sa mesye? Bondye voye l? Zanmi! Aswè a gade medam, gade vyann, gade byè. Aswè a la m pral byen pase, gade kòb. Gade lajan, gade lajan piti a genyen. Yo, ban m rele yon blòdè m. Ban m rele yon blòdè m. M pa t ap pati aswè a non, ban m rele yon blòdè. Yo man, piti gen lajan wi man, gen lajan wi man, ou mèt prepare w m ap pase chèche w wi man, pase anpil medam wi. Ebyen ok, m ap vini kounya. Premye fwa sa ap rive nan vi m wi man, pou m ap dòmi nan lari man. Shit man, yon tenten man. Mwen pa ta jwenn yon kote pou dòmi la men. Shit. Genlè m ap oblije pran l la men. Se sans pou mwen dòmi epi m a antre men.